Bonjour mesdames et messieurs, jodi an se 19 juin 2022, nou retounen avèk ou avèk plis enfòmasyon, pa bliye ou sou Sof Info, chanèl pa w la ki ap enfòme ou, k ap pote nouvèl pou ou an gwo e an detay. Kote imigran yo depi aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, yo pa janm sispann kouri moute kouri desann, gen anpil ladan yo ki mouri, gen sa ki rive yo depòte yo Ayiti, malgre sa yo pa janm sispann pran wout la nan objektif pou yo kapab amelyore sitiyasyon ekonomik yo. Sa gen plis ke prèske 1 an depi sitiyasyon sa a imigran ayisyen yo ap sibi. E n ap kite w avèk Jean Robert Philippe nan yon repòtaj depi Meksik kote imigran yo t ap manifeste e t ap mande Leta objektif li nan objektif pou yo kapab kite yo pase yo koud bouch yo ak egwi nan objektif pou yo pa pale jiskaske yo ba yo aksè pou yo rantre nan peyi Etazini. N ap kite w ak Jean Robert Philippe. Imigran yo genyen Ozetazini. Nou soti nan peyi diktatè e m ap voye mesaj sa a, si yo ta gen plan retounen nou o Venezuela, l ap pi bon si yo touye nou tout isit la olye pou mete lavi nou an danje nan peyi nou. Nou pito mouri isit la. Nou pa kriminèl. Nou koud bouch nou pou n sispann pale jiskaske yon moun tande nou. Kesyon imigrasyon an se te sijè prensipal pandan somè Amerik yo Etazini sot òganize. Etazini depòte nan peyi dorijin yo pifò imigran ki travèse fwontyè a san dokiman legal pou vin mande azil. No le voy a decir cómo hacer su trabajo. Pónganse la mano en su corazón, ustedes que tienen hijos, que tienen familia. Mwen p ap di yo fason pou yo fè travay yo. Touche kè nou. Nou gen timoun. Nou konnen kisa nou kapab ofri fanmi nou, sa w pa kapab ofri fanmi pa nou. Nou se imen, menm jan avèk tout lòt. Nou egalego. Pou ki rezon yo dwe trete nou tankou zannimo? Pou ki rezon nou rive nan yon pwen ke nou oblije koud bouch nou pou n sispann pale? Manifestasyon sa a dewoule apre lidè ki sot patisipe nan somè Amerik yo siyen yon dokiman sou imigrasyon avèk pwoteksyon migran yo. Dokiman an gen ladan li pwovizyon sou yon seri de pwogram lidè yo sipòte. Dapre akò Los Angeles la, Etazini ak Kanada dakò pou aksepte plis travayè agrikòl de fason legal avèk lòt peyi nan rejyon an dakò pou yo menm pou gen pwogram elaji pou pwoteje migran yo. Konsènan aktivite migran yo sou fwontyè a, Ajans Pwoteksyon Fwontyè ak Ladwann nan Etazini an, CBP, anonse yo stope plis migran sou fwontyè sid peyi a pandan mwa me a konpare avèk 4 mwa ki pase yo, malgre Tit 42 a, yon mezi sanitè ki anpeche imigran yo mande azil. Pa gen konsekans legal pou imigran ki ekspilse dapre Tit 42 a. Kidonk, yo kapab retounen vin travèse fwontyè a pou mande azil Ozetazini. Joe Philippe, VOA Kreyòl. Wi, medam e mesye, jan nou t ap gade l e tande li, nou wè jan imigran yo menm yo sèmante pase pou yo tounen nan peyi yo, yo pito mouri paske sitiyasyon ekonomik yo vrèman egzajere. Nou ap pase nan yon lòt faz, yon lòt kote, kote anpil moun te pran lari nan manifestasyon nan objektif pou yo kapab tounen avèk èks prezidan Aristide sou pouvwa. Daprè yo menm, se sèl moun ki ka pote solisyon nan sitiyasyon ekonomik ak ensekirite ke nou ap viv nan peyi Dayiti. N ap kite w pou kapab viv kòman yo t ap manifeste avèk pankart nan men yo, yo t ap mande pou chèf leta, prezidan Jean Bertrand Aristide. Lavalas la, ki se jistis sosyal, ki se transparans, ki se envesti nan èt imen, jounen jodi a nou kapab konstate ke pèp la, jounen jodi a desann yon fwa ankò pou reklame ke Jean Bertrand Aristide kòm doktè e pèp ayisyen an, e m ta kapab di w amou pèp ayisyen an jounen jodi a, ke yo desann yo pran lari a pou yo reklame viktwa oubyen reklame Jean Bertrand Aristide kòm prezidan pwovizwa nan peyi a. Jean Bertrand Aristide se liberatè pèp la. Se sèlman li menm ki kapab fè yon bagay serye la a. Sèlman Jean Bertrand Aristide ki kapab delivre pèp ayisyen an la a. Aprè li menm, pa gen lòt ankò. Se sèl lidè ke nou genyen ki kapab delivre pèp ayisyen la. Li rele Jean Bertrand Aristide. kote, medam e mesye, nou pa ka pa fè w ri aprè nouvèl ke nou sot ba ou. Joe Biden ki t ap eseye fè yon ti aktivite pou li eseye moute bisiklèt. Jan nou pral fè w viv la, medam e mesye. Joe Biden, imajine w, de 1942 pou 2022, sa fè anviwon 80 ane. Aprè 80 ane, mezanmi, Joe Biden, mesye prepre, mesye prezidan, mete nan tèt ou ke ou pa t ap kapab moute bisiklèt, fè tankou tout jèn gason. Talè w pral pre, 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 pi, pre, pre tonbe, prezidan tonbe. Gade, gade n ap wè l byen, medam e mesye. Pre, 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 kanpe, za. Prezidan tonbe, medam e mesye, jan n ap gade la la, prezidan Joe Biden nan aktivite moute bisiklèt li. Li rive, li kòmanse vini, pran ekilib li byen pwòp, li kanpe pou sèlman desann bisiklèt la, li tonbe. Men se pa premye fwa non prezidan ap tonbe. Prezidan t ap moute yon mach, gade byen pou nou wè. Pre pre tonbe, li leve, li kòmanse ankò, konprann, li tonbe, alafen li rive moute mach la. Kidonk, medam e mesye, pre pre abitye tonbe. Kidonk, 80 ane pa 80 jou, ni 80 mwa, medam e mesye. Men pre pre pou li menm, se jèn gason li ye, l ap bay ti kò l kouray, konprann, li ap fè ti chawa li, konprann. Alafen, pre pre tonbe. Medam e mesye, se la nou mete yon fen nan videyo a pou jodi a. Nou swete w deja pase yon bòn jounen e n ap tande nan yon lòt sòti. Tchaw, a byento. Pa bliye pataje, abòne e sou chanèl Sof Info a. Kopye link lan, lage l nan tout gwoup ou jwenn nan. Tchaw!